pran lari a la, m sanzabri Ozetazini, ok. Alò, m salye nou. E m remake ke gen plizyè moun ki mande, alò ki di ke, paske jeneralman kisa k pase? M fè videyo a nan pèspektiv paske m nan yon peyi etranje. Lefèt ke m nan yon peyi etranje, mwen nan yon peryòd, nan yon moman kote ke mwen nan lari, se nòmal ke mwen avize piblik lan paske sa rele achiv. Ok, sa rele achiv. Bon, e si yon moun li menm volontèman li estime ke li ka ede, bon, se mèsi. Se byenvni. Men m wè ke gen moun ki ta renmen konnen kisa k pase yo. Kisa k pase? M antre isit 28 novanm 2023, nan Biden. M te pwofesè nan yon pakèt enstitisyon Ayiti. M te ansenye Notre Dame des Petits, Kafou. M te ansenye Académie des Rayons de Soleil, Bwochèt 99. M ansenye Mère Delia avan m rantre isit la, la Dèlma 19. M ansenye Collège secondaire de Carrefour. Se yon long pase, prè de 11 an ap ansenye. Ok? E mizapa, m te nan kabinè Mèt Oltaire Mondésir kòm avoka. M fè staj nan Barreau de Petit Goâve kòm avoka. M gen tout dokiman m yo la, ansanm avèk mwen. Ok. Sa se lisans, sa se kat idantifikasyon nasyonal Dayiti m, k ap espire an 2030. Sa se enstitisyon m te konn travay Ayiti. Sa e Notre Dame des Petits. Sa yo nan bous mwen m rale yo. Ok, kisa k pase? E pa tonton m nan k mete m deyò. Nou mal konprann videyo a. Misye abite Orlando. M te lakay misye. Misye pran mwen. Li voye m bay zanmi li. An konprenan ke zanmi yo pral ban m travay. Lè mwen rive la, e bon, m pa mason se vre, men m fè eksperyans nan mason, m pa yon nèg ki awogan, ki frekan, k ap pale a moun mal, no. M jwenn plizyè ti, kòman m te ka rele sa, misye plizyè fwa eseye pwovoke m, m ri, di m gwo tèt, m ri, m pa reyaji. Paske m pa moun ki pran nan pwovokasyon, paske m se yon moun ki emosyonèlman stab. Ok? Dayè m se moun ki fè seminè sou jesyon òganizasyonèl de konfli. Kòman w jere konfli. Ou konprann? W ap wè ke se yon moun ki stab, trè stab emosyonèlman. Epi, travay yo te konn mennen m ki se mason an, kòm mwen pa gen kat travay, kat travay mwen ekspire. Yo rete konsa, yo pa pase pran m. Epi, kisa yo fè? Yo gen yon djòb fatra 20 dola, yo pase pran m pou li leswa. Men, se yon lè yo pase pran m pou djòb la. 20 dola, inè de tan. Inè de tan. 5 jou, lendi, madi, jedi, vandredi, samdi. Sa vle di, mèkredi, dimanch pa ladan l. Men yo gen dwa fè lendi, madi, yo pa pase pran m, epi yo pase mèkredi, yo pase jedi, vandredi, samdi. M di w m gen 2 mwa. Lè m vini, premye mwa, e mwen k peye l. Ok? Nan konbyen tan m pral ekonomize a 20 dola pou m peye 600 dola kay la? Pandansetan, fò m bay tèt mwen manje, fò m bwè. M pa mande, m pa fè videyo a pou mande, m p ap jistifye. Si yon moun vle ede m, mèsi bokou. Paske nou fè l nan diyite, chak fwa w ap wè nan videyo m nan, m di diyite m pa pou vann. Paske moun ki repete w pawòl sa yo, se moun, e pa moun ki prèt pou fè nenpòt bagay pou lajan. Se yon moun ki gen diyite. Men kòm gen plizyè moun ki ta vle konnen ki bagay, m pa renmen jistifye non, se pa jistifikasyon non plis. Men se jis pou m retire mit sa nan tèt nou. Depi yon moun nan yon pwoblèm oubyen yo mete yon moun deyò, kòmkwa ke moun nan li fè yon bagay. Non. Epi misye pase nan maten, li frape pòt la, misye nève. Li frape pòt la bobo, misye di mwen o, lòt mwa rive ou pa peye bagay, mete w deyò nan kay la, epi misye demoute seri li. Nou fè yon ti echanj vèbal, epi misye te tou vin avèk zouti li, li demoute seri li, epi li di kite l, kite kay li ba li, epi m jis retire kò m nan kay la, e sa l ye wi. Ok, e sa l ye. Men, rezon ki fè ke kounye a m kapab bay tonton m yo tò, se paske lè yo t ap deplase m, se yo menm, se li ki te di m l ap pran responsablite kay la. Ou konprann? 2 mwa. Li te di l ap pran responsablite kay la, li pa fè l. Omwen si l te menm peye l pandan yon mwa pou mwen, premye mwa m vini an, e mwen ki peye, e mwen ki peye. Omwen si l te menm pran responsablite a pandan premye mwa. Ou konprann? Se sa bagay la ye. E pa tout lè n tande yon moun nan yon sitiyasyon, yon moun ap viv yon pwoblèm, ke se li k kreye pwoblèm nan. Ok? E pwochèn fwa nou ta jwenn yon lòt moun moute sou TikTok la eksplike yon sitiyasyon parèy, gen moun ki p ap fè l. M pa fè l pou m mande, mwen fè l kòm yon achiv. Paske gen bagay lè w fè yo, lè yo rive w nan lavi, ou kite yo la kòm yon achiv. Y ap ba w yon leson pi devan. Yon lòt moun tou ap aprann de sa k pase a. Gon pakèt moun Ayiti ki nan, ki, alò, ki soti Ayiti, ki antre Etazini, ki ap viv sitiyasyon sa yo. Yo pa pale yo menm. Yo pè, yo timid. Poukisa m prezante tèt mwen kòm avoka, kòm ansyen avoka, kòm ansyen pwofesè lekòl? Videyo ap viral, yon pakèt moun ka wè l. Epi moun ki gon bagay kontre mwen, ke sa m di a ki manti, ki pa konnen bagay, epi ya demanti. Se paske m pa gen anyen pou m kache. Se paske m konnen tou, gen anpil lòt moun ki viv bagay sa yo isit la, ki pa ka pale yo, ki pè oubyen ki ego yo tèlman fò. Dèfwa nan pale a, ou ka jwenn yon moun ba w yon èd ke ou pa t menm atann. Ou konprann? Men si w pa pale, si w pa kominike. E dezyèmman tou, si w nan lari a, yon moun ki wè w gen dwa di, gade misye, mesye, misye fou nan lari a, mesye. E pa fou m fou. Ok? M fè l pou sa. Ok? Pou zanmi ki di, misye pa di, misye jis di sa, men l pa bay vèsyon l. E pa tonton m. Tonton m a madanm li, yo voye m kot moun yo a. Ebyen, moun yo a, se li menm ki mete m deyò. Ok? Ò ke avan yo te voye m, li te fè konnen ke yo, y ap regle afè kay la. M konnen yo pa t ap ka pran responsablite kay la. Men omwen premye mwa a, si yo te ban mwen l, ok. Men yo pa ban mwen l, se mwen ki peye l. Dezyèm mwa a, se ladan l yo mete m deyò. Ok? Se sa reyalite a ye. M salye nou, Savalou Elizaj, chapo, mèsi. E pa yon bagay mal mwen fè, ok? Mèsi. Ok, nou kapab remake videyo sa, se jis pou mwen di mèsi a, m gon kouzen yon fanmi, e misye te jere, jere, jere sa pou mwen, pou m te pase nwit lan yèswa, m pa t dòmi nan lari yèswa. E m di mèsi tou a tout moun ki te pote senpati yo yon fason ou yon lòt. E ya. Mèsi tou, m kwè ke m te resevwa yon èd de yon dam. Mèsi, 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 ok. M te di w mèsi deja. E mèsi, ok. Dakò, pòte nou byen. Pòte nou byen.